Nan lakou tant Filomèn, devan ti kay tonnèl la, kote yon gwoup jèn toujou reyini aprè lekòl. Jou sa a, mouche solèy te fèk ap yaya kò l nan do manzè lanmè. Kote Lanjelis t ap karese po medam yo, epi yo t ap fè pwezi fè lafimen. Vizaj mesye yo te gon fyète ki blayi ladan l, pandan yo t ap vannen bèl tèks pou zòrèy medam yo. Se t on bèl match. Se moman sa a manzè Vicky, tifi mant Jàn nan, vin ap pase e l tou ap asiste bèl ti konbit literè sa a. Li pran tan l pou l koze ak mesyedam yo de tout bèl ti pawòl sila yo l tande k ap satiyèt zòrèy li. O o, medam, kijan nou fè pou n deklame byen konsa? Bon, kote nou jwenn tout enspirasyon sa yo, en? Hey! Talè, talè, talè. Kisa, Vic? Ou pa konn ekri? Mwen menm? Non. Sa k te mouri ki te ekri pou mwen, pitit? Ah, Vicky, pa enkyete w, nou gen renmèd pou maladi sa. Nou gon mouvman literè ke nou fè pati sou rezo sosyal yo, ki rele Pwezi Libète. Kote w ka vin tande kote powèt ap di pwezi. Rete, kòman Pwezi Libète a? N ap fè m ri medam. Se premye fwa wi m tande non sa. Ebyen, ou pa sou rezo sosyal yo? Kòman w fè pa konn Pwezi Libète? Ebyen ban m di w. Pwezi Libète se yon mouvman kèk jèn te deside mete sou pye nan lide pou bay atis lakay plis jarèt. Li pèmèt moun fè konesans ak zèv otè yo atravè literati ak oralekti. Kit y ap viv ann Ayiti oubyen aletranje. Se jan w tande l lan madanm, pwezi libète. Kote tout moun gen libète pou eksprime emosyon yo san konplèks. Ke w te yon powèt notwa oubyen yon powèt debitan. M t ap bliye di w sa, li gon espas ke nou fè chak samdi tou, soti 8 è pou 10 è nan aswè, kote li abòde sijè enstriktif ki konsekan anpil nan kilti ayisyèn nan. Nou konn menm genyen deba avèk envite espesyal tou. Fòk mwen di w tou, se pa pou sèl powèt non! Pwezi Libète kanpe pou pwomote depi se atizay lakay. Tankou, powèt, atis pent, chantè, dansè, e sèl lame elatriye. Se gwo koze. Enben timoun, kijan m ap fè pou m patisipe nan yon klèb literè konsa? Ban m di w, w ap jis ajoute aplikasyon X la, epi w branche ak nou. Djoudjou, ou bliye di l si nou kouvri lòt platfòm yo wi, tankou IG, Wattpad, TikTok, epi Facebook tou. Eben, jan nou pale la a medam, Pwezi Libète pa sèlman yon mouvman literè. Li s on rezistans kiltirèl ak afimasyon idantite nou antanke Ayisyen. Prizon! Ou tande Vicky? Li gentan konprann bagay yo! Bon, kilè w ap pase wè nou la? Ebyen pitit, sa m di m sou nou. Se klè kou dlo kokoye. Konsa tou n ap gen yon bèl espas lendi ki ap vin 2 avril lan. Talè prizon. Ak ti ri sa w ban m la, s on espas pou m pa rate. Sa k ap gen lendi 22 avril? E kwè se chak samdi nou di nou fè espas? Non, non. Byen, lendi 22 avril la ap premye anivèsè Pwezi Libète wi. Ah bon? Pwezi Libète gentan gen 1 an? Gad tout sa m pèdi mesye. Bon talè Joujou. Ban m yon ti tripotay non pitit. Ou fè pati manb Pwezi Libète yo? Pou jan w ap byen vann li konsa. Men wi, se jan Prizon te di w la. Nou se kèk jèn nan diferan sektè ki deside mete mouvman sa sou pye. Ladan yo w ap jwenn Marc-Arthur Zunlé, Ti Nèg, Cadet Alan, Don Lemena, Ernst Manolo Vernet, Mandy, Francesca Victoria Ernest Vicky, Premye Juventia, Djoudjou, Premye Stacy Victoria, Prizon Dore, Joseph Malèb, Rele Moun, Franklin Lovely, Divali, Supreme Lovins, Wilkins Scott Fifi, Wilson Nen. Koze yo anpil. Enben, nan ka sa a, fòk mwen pase ak djakout mwen nan Pwezi Libète pou m al ranmase. Antouka, medam, li fin nannuit, manman m ap tann mwen lakay la. M ale, n a wè lendi. Mèsi anpil. Ebyen ok ma chérie, bye bye Vic. Bye bye Vic. M ap tann ou wi. Ebyen, se konsa tifi mant Jàn nan te fin mande medam yo kont koze. E l pa t pran tan pou l te pran ti mòn nan do kay tant Charit la kote l te sòti an. Yon ti moman aprè, manzè lannuit te kòmanse blayi. Gwoup la te kòmanse gaye pran chimen lakay yo. Ou menm ki bezwen konn plis, pa neglije swiv nou pou swit la ak Pwezi Libète.